Salut tout le monde! Jodi a mwen pote yon diri a pwa avèk djondjon pou nou. Mwen pral montre nou kijan pou nou fè diri a pwa avèk djondjon. Men kisa n ap bezwen pou nou ka fè manje a. Premyèman, n ap bezwen pwa, n ap bezwen kokoye, n ap bezwen bè, n ap bezwen lwil, piman dous, magi djondjon, n ap bezwen piman pike avèk jiwòf, n ap bezwen magi nòmal, n ap bezwen pèsi, n ap bezwen yon ti sèl, n ap bezwen diri an, epi n ap bezwen kribich pou nou mete ladann. Lè m di nou sa, manje a pral gou anpil, ok? Sa se tout bagay yo. Pou n kòmanse, n ap koupe zonyon nou ansanm avèk piman dous nou yo. N ap netwaye, n ap klin kribich nou, nou lave l, nou sizonnen l, ok? Epi nou epise l. Sa se epis ayisyen an. Si nou vle konn kijan pou n fè l, al tcheke videyo a. Pou nou kòmanse, n ap mete yon chodyè sou dife, epi n ap mete lwil ladann. N ap kite l byen cho, apre sa, n ap vide zonyon avèk piman dous nou te rache yo ladann. N ap kite l fè yon ti fri. Apre sa, n ap ajoute epis nou an ladann. N ap bwase l, epi n ap kite l fri pou l byen fri. Nou wè jan l fri? Kounye a, nou pral mete kribich lan ladann. N ap fè yon ti bwase l, tou piti. Epi, n ap kouvri l. N ap kite l fri pou 5 minit. Apre 5 minit, n ap dekouvri l. Epi, n ap mete yon moso kokoye ladann. N ap fè yon ti bwase l. Kounye a, nou pral mete pwa nou an ladann. Lè nou fin met pwa a ladann, n ap bwase l, nou melanje tout bagay ansanm. N ap melanje yo byen melanje. Apre sa, n ap kouvri l, nou kite l fri pou 10 minit pou pwa a ka kwit. Apre 10 minit, n ap dekouvri l epi n ap mete magi djondjon an ladann, ansanm avèk magi bè lan ladann tou. Mwen menm, mwen mete 2 grenn magi dyondyon avèk yon grenn magi bè. Sa depan de ou menm, ou ka mete kantite magi dyondyon ou vle ladann. Sa pral depan de ou menm. Lè n fin met magi an, n ap bwase l, epi n ap kouvri l, nou kite l fri pou 5 minit, magi a ka gen tan pou li kwit. Apre 5 minit, n ap dekouvri l epi n ap met dlo ladann pou diri an. Kantite dlo w ap met ladann nan pral depann de ki kalite diri w ap kwit epi ki kantite diri w ap kwit. Ok, mwen menm m ap kwit yon diri chode. Kounya, w ap ajoute piman pike avèk jiwòf lan nan dlo a epi w ap mete pèsi, w ap mete yon ti grenn sèl ladann. Ok, pa anpil, yon ti kras sèl. Apre sa, w ap bwase l. Epi, w ap kouvri l, w ap ba l tan pou l bouyi. Kounya, l ap bouyi, mwen pral lave diri m mwen mete ladann. Mesyedam, lave diri nou anvan nou kwit yo, ok? N ap kite l bouyi jiskaske dlo a sèch ladann. Lè dlo a fin sèch ladann, n ap bwase l, epi nou kouvri l. nou kite li toufe pou 15 minit. Desann volim recho a, mete li sou medium low. Ok? Kounya diri an fin sèch, nou pwal retire piman an ladann, epi n ap bwase l pou nou toufe l. N ap bwase l epi n ap kouvri li avèk kouvèti chodyè lan, epi n ap kite li toufe pou 15 minit. N ap desann volim recho a. Pa bliye desann volim dife a ki anba l la pou l pa brile. Ok, mete l sou medium low. Aprè 15 minit, manje nou ap kwit, byen kwit, li pare pou l sèvi. Sa se rezilta manje a, ok. Wa gou pa w. Mwen swete nou pral eseye fè manje sa ki trè fasil. E pa bliye pataje videyo a ansanm avèk fanmi nou, zanmi nou nan paj sosyo medya nou yo. E si nou renmen videyo a, pou nou sipòte mwen, bay videyo a yon thumbs up epi peze bouton notifikasyon an pou nou ka konnen lè mwen poste new video. Bye!